Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen a yon moun, mèsi. Jan nou wè jodi a la, mwen avèk Ben. Salut, salut. Ok, videyo jodi a se kontinite. N ap eksplike nou, m te di nou n ap fè 39 lwa Shabbat. Kounye a nou pral ban nou 10 lwa la nan moman la. Videyo a se lwa sa yo, yo pale de vètman. Se pa vrèman 10 lwa, se n ap kontinye kat, de twazyèm, dezyèm, twazyèm e katriyèm kategori. Nou te gentan fè premyè kategori, premyè kategori se te 11 lwa. E kounye a n ap kontinye avèk lòt kategori yo. E m panse videyo sa an 3 pati. Sa se dezyèm pati videyo a. Yeah. Ok, ben n ap kòmanse. Alò, jan nou te fè premyè kategori, nou te pale, se te premyè kategori, se te l'ordre du pain, se tout sa ki fè avèk, ki gen afè avèk manje, jan nou te pale nan premyè, kòm nou te pale nan premyè pati. Kounye a n ap fè dezyèm pati. Dezyèm pati, se l'ordre des vêtements. Sa n ap pale de tout sa ki gen afè avèk vètman, yeah. Avèk dra, tisi, yeah. Tout sa ki gen afè avèk tisi, avèk fil, fil tisi, tout bagay sa. Alò, nou te fè 11 premye, kòmsa nou n ap tou pase a 12èm. A 12èm, se, 12èm la, se tonde. Tonde, se la définition de tonde, de tonte, TONTE. Et la définition, c'est couper, déraciner n'importe quelle partie du corps d'une créature. Par exemple, cuire. Si n ap pran po yon vach, pa egzanp, pou fè kui, se tout sa ki gen a fè avèk po. Alò, sa se 12èm lwa, sa se 12èm lwa. Alò, 13èm lwa, se récurage, blanchissement. La définition de bagay sa, se matériau absorbant nettoyant des impuretés absorbées, incrustées. Ok, nan sans sa Ben di lan, se egzanp nou pran, se yon eponj. Nou konnen lakay mwen gen de sòt d'eponj. Gen eponj lasemèn, gen eponj jou Shabbat. Sa vle di, eponj jou Shabbat la, li pa kenbe dlo. Se yon eponj ki fèt avèk, kòman m ka di sa, Ben? Avèk yon bagay ki pa kenbe dlo. Eponj toulèjou an, li fèt, li ka kenbe dlo. Nou ka wè kisa m ap pale a. E sa fè nou gen de eponj, nou gen eponj Shabbat, eponj lasemèn. Pwochèn lwa, se carder, peigner la laine. Alors, c'est séparer, démêler les fibres. Se kòm ou pa ka lase, ok, pa egzanp, jou Shabbat la ou pa ka lase tenis ou. Ok? Ou ka, si gen ti ne a devan ki pa difisil, ou ka just mare l. Men te kòm lase tout tenis lan, oubyen delase l, oubyen on rad ki nan kò w, on rad ki sou. Se plis kòm fè des nœuds ki pa ka, ou pa ka defè yo. Si ou pa renmen fè un nœud ke ou pa ka defè, si ou ka lase ou a, men ou konnen avèk on grenn fil ou ka rale l, e boum, l ap delase. Sa se pa yon pwoblèm. Men si ou double l, pa egzanp, apre sa ou bezwen delase, sa se sa ki ka koz yon pwoblèm. Pwochèn, se teinture. Définition, c'est coloration, enrichissement de la couleur de tout matériau ou substance. Men se sa, sa vini nan make-up tou. Donk sa se fè pati de make-up, men sa fè pati de, menm sa fè pati de, ou pa ka, ouais, ou pa ka bay plis yon koulè a yon rad, plis yon koulè a cheve, pa egzanp. Si ou vle mete koulè nan cheve, ou pa gen dwa. E si w vle pentire kay ou tou? Menm bagay, se. Ya, se menm bagay. Se sa k fè nou pa fè make-up lè Shabbat. Paske imajine w sousi w, fò w pase yon kreyon ladan l, Ben. Yeah, sa se menm bagay, yeah. Se sa k fè nou pa fè make-up lè Shabbat, guys. Yeah. Pwochèn, se filage, se torsader des fibres en un seul fil ou tordure des brins en un fil. Sa se kòm kreye yon nat. Menm nan cheve, ou pa gen dwa fè yon nat. Ya, lè Shabbat, gen anpil moun yo ki konn fè très, men yo fè l avan Shabbat. Paske menm nan perik lan, ou pa ka fè yon très jou Shabbat. Swa w lage cheve w konsa, oubyen ou te fè très la avan Shabbat, ok? Ou pa ka fè très, ou pa ka penyen cheve. Ou pa gen dwa. Ou pa gen dwa. Ou ka fè yon chou, wi, m panse. Yeah, chou kapab. Ou ka fè yon chou, men ou pa ka fè très. Menm trese de fil ansanm, fè nenpòt kèl bagay, ou pa gen dwa trese. Pwochen, se gauchissement, création de la première forme à des fins de tissage. Sa fè, li fè pati apeprè de la menm lwa, ou pa gen dwa tise bagay, kreye yon bagay ki de plizyè fil, fè l an yon sèl fil. Se apeprè la menm lwa. Kòm kreye yon file, pa egzanp, si m al lapèch ou si m vle pase yon bagay nan yon paswa, se kreye yon menm, fè yon paswa. Ou pa gen kreye yon paswa avèk plizyè fil, kreye yon objè ki fè yon sòt de paswa. Sa se crochet. Pwochen se tissage. Se former un tissu. Tout lwa, majorite lwa sa yo gen afè youn ak lòt. Se kòm swa koud yon rad? Yeah, se koud, ou pase yon fil konsa, yon fil konsa, yon fil konsa, yon fil konsa. Sa se tissage, ou pa gen dwa tissage. Fè sa yo lè Shabbat. Ou menm kreye, pa egzanp, kreye yon jacket konsa, ou pa gen dwa kreye yon jacket konsa. Ou wè, yon fil ki pase konsa, yon fil ki pase konsa, yon fil ki pase konsa, yon fil ki pase konsa. Sa se tissage, ou pa gen dwa fè sa. Alò, séparer deux fils. Ça, c'est le prochain, séparer deux fils. Enlever, couper les fibres de leur cadre, métier à tisser ou place. Se, yeah, ça revient au menm bagay ke lè ou lase wa, pa gen dwa defè yo. Si ou pa gen dwa kreye yo, ou pa gen dwa defè yo. So, si jamè pa erè ou te fè yo, ou pa gen dwa defè yo. So, si ou fè yo, ou defè yo, se de movèz aksyon ou gentan fè. Se sa vrèman bagay sa li ye. Pwochen se lier. Habilement ou définitivement deux objets flexibles par torsion. Par torsion, se kreye yon ne. Pa gen dwa kreye yon ne Shabbat. Pran de objè diferan, fè l vin youn ki pa kapab ou pa ka demare yo. Sa vle di, Shabbat moun mare tèt li. Kòman sa mare tèt? Sa vle di, mete yon foula. Yeah, men foula sa pa konn kòman yo fasil pou retire. Ah, ok, yon bagay ki pa fasil pou retire, ou pral nan goumen avè l, ok. Yeah, si ou kreye yon bagay ke an yon rale ou ap retire, se pa yon bagay definitif. Se yon bagay ki jis, ki vag konsa. Si se yon bagay definitif, ou pa gen dwa fè l. Ah, pwochènman, dan sa, se déliement. Annulation de toute liaison liée. Se la, kounye a la, voye m nan lòt lwa ankò. Sa se menm bagay an fèt, nan sans ke defè, les premières lois nou pale de kreye yon bagay, kounye a nou pale de demele yon bagay. Kounye a, déliement, se demele, demele bagay, ou pa demele yon bagay ki di. Si ou gentan kreye yon paswa, yon bagay, ou pa gen dwa kòmanse a retire yon grenn fil, yon grenn fil, yon grenn fil, yon grenn fil pou demele bagay. Pou defèt li, ok. Pwochèn, se coutu. Combiner des objets séparés, de bagay diferan, e fè l vin youn. Fè l vin youn, ou pa gen dwa fè sa. Ou pa koud lè Shabbat. Sa, collage, agrafe, soudage, montage, coutu, tout sa, se fè pati de lwa sa. Et dernière loi dans l'ordre des vêtements, c'est déchirure. La, ripper un objet en deux ou annuler toute connexion conçue. Pa gen dwa dechire. E tout sa, la, pa menm on gen yon fèy papye, ou pa gen dwa dechire yon fèy papye. Tout sa ki dechire, dechire un objet pou fè l vin deux objets, sa ou pa gen dwa fè sa Shabbat. Se sa k fè nou, guys, nou pa itilize papye ijyenik lè Shabbat. Nou itilize mouchwa, sa nou rele. Ah, Kleenex. Kleenex, ok. Sa nou rele Kleenex sa, se li nou itilize lè Shabbat. Nou itilize napkin ki deja koupe. Nou pa itilize gwo napkin yo oblije ap kase, nou pa itilize lè Shabbat. Baby wipes, paske yo menm yo vini. Ya, nou itilize wipes yo, paske yo vini grenn pa grenn. Men tout sa n ap koupe, nou pa itilize l. M te bliye di nou sa, papye Shabbat nou, nou pa itilize papye nòmal la, ok? Papye ijyenik la, non. Nou gen papye pou lè Shabbat. Espesyalman Shabbat. Yeah, tout lwa sa yo, se de kategori. E de tout kategori de gwo lwa sa yo, n ap aprann tout lwa de la journée, de jour, de sa, de aktivite nou fè lajounen. N ap pran aktivite sa yo e n ap reliye avèk lwa sa yo e n ap gade sa nou gen dwa fè, sa nou pa gen dwa fè. L'ordre des vêtements, men an fèt, l ap reliye tou a lave veso, paske lave veso pa gen dwa itilize eponj. Akoz de lwa sa yo, menm lè ou al nan twalèt, donk nou ap pale de tout bagay twalèt, men se vrèman l'ordre des vêtements, nou te aprann lwa ki papye ou gen dwa itilize lè ou al twalèt, n ap aprann sa de l'ordre des vêtements. Se de kategori prensipal, se de grann kategori, n ap aprann petit lwa yo gras a lwa sa yo. Guys, n ap fini la pou l'ordre des vêtements. N ap retounen ankò avèk. N ap fè les deux dernières catégories, l'ordre des pots, l'ordre de la construction, n ap fè l fè yon grenn videyo. Yon grenn videyo. Ok, guys? Kòm sa, les 39 lwa yo, yo pral an 3 pati. 3 pati. Ok, olye an 4 pati, n ap fè l an 3 pati. Nou pa vle videyo twò long pou nou pa dekouraje. Pou m montre nou tout sa ke nou pa fè pandan Shabbat. E si nou gen kesyon, pa ezite a poze kesyon. Kesyon yo. Ok. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. Pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!